Poukisa w te pale avè l konsa? Ou pa konnen si l fè sa, se sa m te. Avè l anpil konsa. Paske imajine w, gade tout lekòl jounen jodi a, li pa sipoze nan sa. Gade sa li sipoze ap fè. E li pwofè lekòl ann Ayiti pa ka jwenn travay li fè, sa k fè m fè sa. Si l te fè sa, mwen t ap kontan anpil. Bon. Direktè a fè kòmand sa. Wi, gade medikaman m t ap chache pou ou a. Wè manmi, wè si ou pa t jwenn medikaman sa, m pa t ap dòmi aswè a. Fò fè stòk sa a, se fè kòmand yo ase. Mwen kòmanse fini. Kòmand lan. Kòmanse fini. Sa. Ok. Travay la. Bon, sa m remake de sipèvizè lan, depi lè w mete li la, li kòmanse ap bay bon sèvis. Ah, se sa. Madam, se pa sa m fè kòmand yo. Ah, ok. Ebyen, ou mèt kite papye sa la, talè m ap ba w repons lan. Fè kòmand yo pou nou. Wi, sa y ap vin avè m, wi. 200 dola mafifi. Wi. Wi, se pri sa, cheri, 200 dola. Mwen pale madam. Ah, paske nòmalman, mwen menm m pa ka ba ou manke yon boutik paske se vann mwen vann. Fè sa non, paske li menm, li pa ka done, se pa si m jwenn, sa m jwenn nan la. L ap bon pou li, paske lè swa, li pa ka dòmi. Mwen pale madam. Ok. Wi. Gason ye, bèl ti gason konsa. Ou pwòp gason ye, ou wè sa? Epi e sa w vin fè? Sa mwen ta vle. Hein? Oh non. Li pa bon. Pito t al vòlè pito ke w fè sa. E mwen menm, Maken. Dakò. Dakò, mèsi. Dakò. Sa w ap di la, wè nan lavi pa sipoze maske, pa sipoze wè si wè moun ap fè sa, pa sipoze. Wè jodi a la, si se pa t mesye sa, jodi a nou pa konn kisa nou t ap fè. Medikaman, si se pa t nan lavi pa sipoze. M pa konn kisa m fè pou ansanm avèk non,.